Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann a ki lè n ap pral gade ti videyo sa. Jodi a m vini avèk yon nouvèl resèt pou nou. Pou nou menm ki gen bouton nan vizaj nou, moun ki gen po akneyik. Gen moun ki genyen l nan vizaj yo kontinyèlman, sa vle di chak jou vizaj yo konsa. Gen moun tou se pa sezon, pa peryòd. Gen moun tou se chak lè yo manje yon bagay, bouton yo parèt, apre sa yo ale. Men toutfwa, kèlkeswa ka pa w lan, n ap vini avèk remèd pou ou kapab trete bouton sa yo, pou yo kapab retire nan vizaj ou. Pote de resèt pou nou. Premye resèt la, se avèk vinèg de pòm. W ap pran yon ti bouchon vinèg de pòm, w ap mete l nan yon demi vè dlo, paske fòk li pa twò konsantre. W ap mete yon ti bouchon vinèg de pòm nan demi vè dlo, tou senpleman. Answit, w ap pran koton, w ap pase l nan vizaj ou chak swa avan ke ou dòmi. Yon boutèy, yon bouchon vinèg de pòm, w ap mete l nan demi vè dlo, epi w ap pase l nan vizaj ou chak swa avan ke ou dòmi. Dezyèm resèt la, se avèk kanèl. Nou pral itilize kanèl, men se poud kanèl lan ansanm avèk siwo myèl. W ap mete yon ti kiyè poud kanèl, w ap mete yon ti kiyè siwo myèl, w ap byen melanje yo pou l kapab fè yon pat. Lè w fin byen melanje yo, kounye a w ap pase l nan vizaj ou, sitou kote ki genyen bouton yo, w ap kite l fè 30 minit. Apre sa, ou rense l. Men, dezyèm resèt la, w ap fè l yon fwa pa semèn, jiskaske w jwenn rezilta ke w bezwen an. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite yon kòmantè. N ap wè nan yon pwochen videyo.